Salut tout moun, m kontan retwouve n jodi a pou yon nouvo videyo sou chanèl pa w la, Mister LBC. Kote jodi a nou pral pale w de Ti Joe, Tony Mix epi Gazzman Couleur. Sa pa gen twòp tan, nou te poste yon videyo sou chanèl lan, kote n t ap fè yon analiz, èske Ti Joe ak Tony Mix nan masisi tout bon vre? Eben, se de sa n pral repale w la ankò. Yon istwa n panse k te fini, yon foto nou te panse k te pati pa aksidan. Men atis Punch ta pral reveye sa, kote l t ap mande kòman Ti Joe a Tony Mix fè pre nan yon foto konsa. M p ap ba n manti, apre pòs sa, anpil moun t ap kòmante. Yo t ap tag ni Ti Joe, ni Tony Mix pou yo te vin bay eksplikasyon. Ti Joe te lage bagay la san filtè e anpil moun te kòmanse ap redoute de foto a. Tony Mix pa t gen lechwa, li t oblije vin defann li, koz anpil moun t ap kòment, di èske se Tony Mix ki masisi tout bon vre. M pa konn si se pou misye iwonize sa moun yo ap di an, men li pa t chwazi defann li. Okontrè, li te chwazi met lwil sou dife an. Deklarasyon Tony Mix lan pa t fè ni plis ni mwens ke mete moun yo nan yon dout ke li menm a Ti Joe nan masisi tout bon vre. San m pa pale twòp, ban m moutre n prèv yo. Anba pòs Punch lan, Ti Joe te reponn. Tonnè boule m sezi. Si m pa kouri veye tèt mwen Tony Mix bo m wi. Humm. Tony Mix li menm, li te reponn. Ti Joe Zeni, se ou ki te di m sa n ap fè. Mwen di w m pa nan gason. Ou p ap ou kenbe m. Mwen di w lage m ou fache. Depi lè m te wè w a Mendel la, m pè w. Touswit apre repons Tony Mix lan, m pa bezwen di n ki volim pale anpil sa t ap fè. Èske w panse apre deba sa, nèg yo nan masisi tout bon vre? Ou dimwens se trip y ap trip? Daprè mwen menm, s on fason pou atis yo moutre yo kwese anpil. Paske, m panse si yon moun omoseksyèl, ou pa ta dwe gen dimal pou fè konnen sa oubyen moutre sa nan zye mond lan. Paske m panse s on chwa li. Sa pa vle di m di atis yo masisi, men m panse sa pa t bezwen tout deba sa pou nèg yo ap fè radòt sou rezo yo. Ou menm, di m tout sa w panse, di m kisa w panse de nèg yo e di m kisa w panse tou de opinyon m nan. Kounya, ann pase nan dezyèm news lan. Konpa, nou konnen s on tandans ki trè sosyal epi ki diferan anpil de rap kreyòl. Koz, nou tout konnen yon moun k ap fè konpa pa ka abiye nenpòt jan e pa ka trete nenpòt sijè. Souvan, mayestwo konpa yo toujou itilize vès pou jwe bal ak konsè yo gen pou jwe. Gen sa tou ki abiye diferan, men omwen k ap mete yon mayo kole oubyen yon chemiz. Chantè, fondatè djaz ki rele Disip lan, Gazzman Couleur, ta pral fè yon bagay ke pyès atis pa janm oze fè ki ta pral kraze entènèt la. Li te gen pou l al jwe yon pwogram Nouyòk, li deside pran abiman ak yon jip. M pral montre n kòman atis lan t ap mache a abiman an nan lari e menm moute sèn avè l. Sa n panse de abiman Gazzman nan? Kòman n konprann li? Èske n panse nouvote sa ap mache nan echenn-may lan? Di n tout sa n panse nan espas kòmantè lan. Pou moun k ap fè konnen bagay mete wòb sa s on mouvman masisi l ye, m ap fè n konnen wòb sa nou wè sou Gazzman nan s on wòb ekosèz li ye, s on wòb yo fè pou gason espesyalman. Pa bliye abone a channel lan, like videyo nou yo epi kòmante jan w abitye fè l lan. N ap kwaze ankò nan pwochen videyo, pataje pou kontinye sipòte. Tchaw! Nou kwè nan lalimyè.